Izin nan ki kanpe la. Gwo izin sa a ki kanpe la, se yon izin ki ka pwodui asfalt, ki ka asfalte 1 kilomèt chak jou. Izin sa a ke w sot vizite a, 1 kilomèt chak jou. Sa vle di li gen kapasite sa. Sa vle di pou l pwodui a li menm sèl prè de 50 kamyon 14 mèt kib dasfalt chak jou. Sa vle di, jodi a, si nou gentan gen gwo enfrastrikti sa enstale, se pou sa n ap pale avèk la BID pou n wè kouman sosyete k pral genyen, antrepriz ki pral gen apèl dòf, paske depi se bid se apèl dòf, sosyete k pral gen apèl dòf sa a, kòman pou n wè, pou n te kapab fè yon patenarya avèk yo, pou pri a vin pi ba, pou n ka jwenn plis kilomèt wout avèk lajan ke bid ap ban nou. Diskisyon ap fèt, men nou si ke la BID gentan dakò e etid pa yo gentan koumanse pou yo pran wout la de Pon Pandi pou rive Ansafolè. E nou menm pou n pran l de Kafou Jòf pou rive nan Pon Pandi a. Men se pa ke nou pral abandone, se pou sa m sot pale avèk ou de izin nan, avèk enfrastrikti ke nou gentan genyen, nou pral travay pou ke nou fon sòt de dalyans ant antrepriz prive sa a e petèt Leta ayisyen atravè enfrastrikti ke nou gentan genyen, izin nan, pou nou wè kouman n ap fè pou n retire moun yo nan kalvè sa a ke m konnen yo ye a. Men, dezyèm bagay m ap di w ankò, m te pale de 5 izin avè w, nou kòmande 160 milyon dola ekipman. Pèp la, m vle pou sa, pati sa pou konprann li byen. Lè nou fenk rive prezidan, nan mwa fevriye, an mas nou te rann nou kont pou n respekte pwomès kanpay nou, fò nou ekipe tout peyi a avèk ekipman lou. Sa nou fè? Nou fè yon pwogram, nou fè yon premye finansman atravè de bank prive. Dayè, m pwofite remèsye plizyè finansye ki te ede nou nan sans sa a an 2017, ki te pèmèt ke nou finanse premye 123 milyon dola ekipman. Apre nou fin achte pou 123 milyon, petèt 600 mil dola, nou fè yon avnan, pou nou konprann sa k yon avnan. Yon avnan, lè w fè l, li pa ka depase 30 pousan de kontra inisyal la. Nou fè avnan an, li te monte 36 milyon e kèlke dola. Sou kontra 123 milyon dola a, n achte ekipman pou 160 milyon dola an tou. Men nan ekipman sa yo, gen nan yo ke yo poko livre nou jiskaprezan. Pa egzanp, dè izin asfalt konplè, tankou izin ou sot ou vizite nan lokalite Lakil la. Nou gen yon izin, nou gen 3 izin konsa k kòmande. Gen yonn ki gen pou enstale nan depatman Nòdès, sa vle di ki pou asfalte wout nan Nò avèk Nòdès. Gen yon lòt ki gen pou enstale nan depatman Grandans, paske fò m di travay ke n ap fè apati de izin Kanperen an, se prete ke nou prete asfalt soti Okay. Men, sonje m te di nou talè a, tanbou prete pa konn fè bon dans. Sa vle di fò Grandans lan, ki se yon zòn ki pa t janm gen wout, li benefisye de pwòp enfrastrikti pa l ki ka pèmèt wout fèt ladan l. Twazyèm izin nan, gen yon diskisyon sou li ant pou n enstale l nan Plato Santral, sa vle di sou rivyè Gaskòy, nan zòn Mibalè, oubyen pou n enstale l nan zòn Bèlans, sou rivyè Bèlans, paske pa bliye, se pa konsa ke n enstale izin yo. Izin yo gen dè etid ki fèt sou rivyè yo pou konnen ki tip de wòch ke rivyè yo genyen ki pou fè ke se apati de tip de wòch ke rivyè yo genyen an k ap pèmèt nou konnen si izin nan n ap ka enstale l la. Paske kote pou izin yo enstale a, fò wòch yo ka ban nou agrega ke nou bezwen non sèlman pou fè travo de baz yo sou wout yo, men agrega k ap pèmèt nou fè asfalt la tou. Paske fò n pa bliye asfalt la se yon pwodui ki gen anviwon 95 pousan matyè premyè la, sa vle di wòch avèk sab, e anviwon 5 pousan ke pwodui ki rele bitim nan ke nou kòmande ki sot lòt bò. Men li t ap di pou m rate okazyon sa a pou m pa ta di nou mizè ke n te pase lè pou n te kòmande asfalt sa. Paske chak bagay ou manyen nan peyi sa a, depi w manyen l, sa w tande a dife leve. Lè nou al manyen asfalt sa a, nou fè 1 an n ap batay. Nou pa janm ka jwenn kiyès ki mèt asfalt la ann Ayiti. An janvye 2018, nou pran yon desizyon. Nou di se Leta sèlman ki gen dwa kòmande asfalt nan peyi a. M te eksplike sa, wi, New York an 2018. Lè n pran desizyon sa a, e gen gwo nèg ki te kòmande asfalt, depi lè sa a, se lè sa a, m di yo, anben, si gen asfalt ki kòmande, poze sele sou yo. Sele poze sou tout asfalt. Epi se lè sa a ke mwen jwenn fakti. Ki pri asfalt vann? Ki kote l soti? E se apati de sa ke Leta vin gen enfòmasyon ke jodi a nou kòmande pwòp asfalt pa nou. E fò m di ke nan kòmand asfalt la, paske pa bliye, lè pou ta kenbe ritm ke nou pral mete nan peyi a avèk 5 izin yo, n ap bezwen anviwon 1 milyon galon bitim pa mwa. Sa vle di, si on galon bitim nou t ap achte 3 dola 85, je crois, ke yo te konn vann nou, pafwa l 4 dola, pafwa li 3,85. Si jodi a nou t ap itilize 1 milyon galon, menm asfalt sa ki te vann 3 dola 85 lan, nou vin achte l a 1 dola 50, 1 dola 70, pafwa sa depann de, paske pa bliye se yon komodite li ye, se yon pwodui petwolye, se ki se yon derive de petwòl, sa vle di pri l pa stab. Ann nou fè yon egzèsis. Ann retire 1,50 su 3,85, rete 2,35, miltipliye pa 1 milyon. Sa fè 2 milyon 350 mil dola chak mwa. Yon grenn moun t ap fè. Bon, sa m te vle fè ti pwen sa pou moun yo, pou yo konprann ke se pa yon batay piti. Batay la gwo nèg anpil, men m kwè ke m wè pèp la kòmanse plizoumwen ap konprann. Li poko fin konprann nèt non. Paske chanjman ki gen pou fèt nan peyi a, nou gen de sipò nou bezwen. Bondye, ke nou gentan genyen l deja, nou di Bondye mèsi. Dezyèm nan, se sipò pèp la. E otomatikman ke nou fin jwenn li ankò, se sa nou menm, kesyon ke w poze m nan dyaspora ke m ap mande nou. M mande nou sipò nou, paske fò nou pa sèlman tande sa moun ap di, oubyen wè de moun k ap pale, paske c'est la plus grande manipulation de l'histoire de ce pays ke moun sa nou te vote a. E 18 novanm mwen te di nou gade m nan zye, m ap di nou menm bagay la. Pou n gade m nan zye dwat, pou nou wè èske mwen menm, moun nou te vote a, m te ka sa m sot rakonte yo la, m p ap rakonte istwa, m ap rakonte fè. E moun yo ki sot nan dyaspora a, yo soti nan zòn yo, yo wè izin yo. Maryon ke w sot pale, Maryon jiskaprezan se yon baraj irigasyon, apre 70 an prèske, se dezyèm baraj irigasyon k ap fèt nan peyi a. Dènye fwa te gen yon baraj irigasyon ki te fèt, li te fèt an 1948 sou prezidan Estime. Sa vle di, nou pran desizyon an, e sesi baraj Maryon an se yon pwojè ke Trezò piblik, atravè ministè agrikilti, chak tan gen ti kòb. Bon, aktyèlman, m kwè yo dwe moun yo nenpòt 6 mwa. Nou konprann pwoblèm peyi lòk e ot, yo poko peye. Men, baraj la ap travay, te genyen echeyans premye trimès 2020, men yo gentan voye yon rapò ban mwen akoz de pwoblèm enstabilite politik yo, se petèt a la fen de 2020 ke baraj la ap pare, sa vle di nou pral pèdi prè de 9 mwa. Paske nou pèdi 3 mwa travay, 3 mwa travay nou pèdi a pral egal a 9 mwa de reta pou nou ka jwenn livrezon baraj la. Baraj sa a, li pral pèmèt ke gen 10 000 ekta tè ki wouze nan tout zòn nan. Li pral pèmèt, paske si w pale de irige 10 000 ekta tè, ann ta di an mwayèn gen 5 moun ki travay pa ekta. 10 000 miltipliye pa 5, sa ba w 50 000 nouvo anplwa ki pral kreye. E baraj sa a tou, li pral pèmèt ke elektrisite pwodui nan zòn nan apati don mini santral idwoelektrik, li pral pèmèt pisikilti, se sa yo rele pwodiksyon pwason nan dlo dous la, ki kap fè ke, paske nou kap fè 3 pwodiksyon pa ane, paske chak 4 mwa, si w lè w ap pwodui pwason nan dlo dous, ou ka rive gen pwason e ki son sous de pwoteyin pou timoun ki pral lekòl, pou moun k ap viv nan peyi a. Sa vle di, travay yo, enfrastrikti dirab sa yo ke nou ap mete nan peyi a, n ap mande w jodi a, wòl pa w kòm jounalis, se al di frè m yo nan dyaspora sa, men kisa k ap fèt isit. Paske, an prensip, nan nenpòt moun k ap dirije yon peyi, sa vle di nenpòt politisyen, li gen 2 jan ke l ka fè l. Li ka rete sur les choses conjoncturelles, sa vle di li rete li di w ke li se piblisite sèlman l ap fè, li fè de ti bagay de saupoudrage, oubyen li rete sur le structurel. Mwen menm, mwen konnen ke peyi a gen anpil pwoblèm konjonktirèl. Sa vle di mwen konnen sa. Mwen konnen ke pèp la nan grangou. Mwen konnen ke Gen anpil pwoblèm mizè nan peyi a. Men sa pou nou konnen, si nou vle pwoblèm sa yo rezoud nan 20 an, nan 25 an, fò nou antre dans le structurel maintenant. Se pou sa ke se chwa sa m fè. M fè chwa pou mwen mete des projets durables anndan peyi a. E se pa anpil moun k ap konprann ni, men nou menm, mwen konnen ke desizyon ke m pran pèp la, ke ou menm k ap viv aletranje, ou menm k ap viv isi, pou m kòmanse pale avèk nou, pou m di nou ke jodi a, lè l pral fè klè, li fè nwa anpil. Sa vle di, gen de pasyans pou n genyen, paske si nou pa genyen l, nou p ap ka wè. Jan granmoun te di l la, si w bezwen wè ke foumi, fò w gen pasyans. Sa vle di nou menm, nou derape avèk ou. Nou derape pou n travay ansanm avè w, pou n fè sa k pou ou retounen pou ou. Men li pa fasil. San konkou nou, jan m te di nou bezwen konkou pa nou, pèp la, epi Bondye nan syèl la. Vwala. Mèsi Sima, mèsi Mesye le Prezidan. N ap raple ke w ap swiv yon kozri antre Prezidan Repiblik la e plizyè medya de dyaspora ki an vizit an Ayiti. N ap pase lapawòl a Mesye Idantifikasyon e Radyo. Mèsi Ekselans. Non pa m se Alix Jean Jacques, mwen reprezante WLQI Radio 13 nan Miami. Kesyon m jounen jodi a, se ke nou a kèlke semèn ou mwa edmi de la caducité du Parlement, èske toujou gen bòn fwa, paske nan entèvansyon ou sot fè la a, ou di ke ou te genyen pwovizyon andedan bidjè a de 40 milyon dola pou te kapab fè eleksyon. Èske toujou gen bòn fwa pou eleksyon sa yo kapab reyalize e se ki kan sa ap fèt? Bon, m ap di li ke, e m vle pote yon ti koreksyon, se kadisite 50yèm lejislati a, paske palman an la nèt, se 50yèm lejislati a l ap reyèlman dezyèm lendi janvye, jan konstitisyon an di l. Mwen menm tou, 7 fevriye 2022 tou, se fini. Se lalwa, se sa konstitisyon an di. Sa vle di, mentnan, pou zafè kadisite 50yèm lejislati a, m sot eksplike ke ki efò nan pati pa m mwen fè, men m t asime tou. Mwen te di m konnen se chaj mwen, se responsablite m, paske se sa konstitisyon an di. Men malerezman, konstitisyon an pa ban m kote mwen menm. Lè sa rive, li pa t prevwa, petèt li pa t prevwa, e konstitiyan yo pa t prevwa sa nan konstitisyon an pou li te pèmèt ke lè yon bagay konsa rive, se pou te bay prezidan an pouvwa pou deside. Mentnan, poukisa jodi an dyalòg la li enpòtan? Fò m di ke vandredi an mwen rankontre 2 lòt pouvwa yo. Mwen rankontre prezidan kou de kasasyon an, mwen rankontre 2 prezidan chanm yo, le président du Sénat de la République et le président de la Chambre des députés. Yè ankò, paske diskisyon yo pa t fini, mwen rankontre yo, nou fè prèske 4 è de tan ansanm. Nou ap reflechi sou kouman ke dyalòg sa a ki sipoze fèt otou de tab la, m vle pale de dyalòg politik lan kounye a, paske kesyon ke w poze a, li konsène dyalòg politik lan, ki ka pèmèt ke aktè yo, nou vin chita otou de tab la pou nou jwenn yon repons, e se te sa nou t antann sou kouman, aprè la fin de la 50yèm lejislati, kouman nou pral abòde kesyon sa a. E m panse ke prezidan Sena a, prezidan chanm depite a, yo te klè, yo te konprann trè byen, e nou menm, nou ap travay pou ke nan pwochen jou yo, pou nou tout, paske mwen menm ki ou sot poze kesyon an, mwen gen yon grenn bòs, pèp ayisyen an, se yo ki te ban m pouvwa. Men senatè yo tou, depite yo tou, yo gen yon grenn bòs paske se pèp la ki ba yo pouvwa. Jodi an, wòl nou, se rive menm jan avèk majistra yo tou, kazèk yo, azèk yo, delege vil yo. Ou pa ka vin pran pouvwa nan men pèp la, epi jodi an, pou nou pa vle met tèt nou ansanm pou nou di, men ki kote nou menm nou vle ale ak peyi a sur le plan politique. Se pou sa, mwen tou di w dans les jours à venir, ou pral, w ap pran nouvèl yo, paske se sa ki deside pou ke chita pale a kontinye, pou nou kapab jwenn yon solisyon autour de tab la sou pwoblèm sa a ke w sot di a, paske fòk nou jwenn yon solisyon pou li, paske se yon pwoblèm ki idantifye, li a mwatye rezoud. N ap raple ke nan kozri sa a, rete 10 minit. Mèsi anpil. Bon, malerezman talè m sanble pa t idantifye m, se Pierre Nazon Beaulière. Nou gen 2 pwogram radyo Miami k ap enfòme moun yo chak jou. Se Louvri Je 17 00 chak aprèmidi 2 zè 3 zè, epi 13 è le maten, Radyo Mozaik Entènasyonal. Alò, prezidan, lè nou tande w la, nou tande w anpil bòn volonte lakay ou. Depi nan kanpay rive kounye a, kèlkeswa moun k ap pale yo santi ke ou gen bòn volonte, ou pale a kè w. Men talè ou te di nou ke ou rapwoche w de aktè politik yo. Sa vle di kesyon nan pral gen 2 volè. Avèk konfyans moun k ap tande w nan dyaspora oubyen nan peyi a la, èske fizikman oubyen konkrètman, ou menm avèk lòt aktè politik yo, èske nou konn pale? Paske enpresyon m gen nan lari a montre lòt aktè politik yo ki anfas ou avè w se elmi, elmi achane. Sa vle di peyi a ta renmen gen yon ti konfyans, èske nou konn pale? Èske sa k pale nan radyo, men a de, nan telefòn, aktè politik sa yo, menm si w pa idantifye yo, èske nou konn pale? Èske nou rakonte pou nou mete sitiyasyon peyi a devan nou epi n ap pale avè pou nou wè ki solisyon? Dezyèm volè kesyon an, m antre nan avyon la a e anpil moun ap plenyen de sa Miami. Avyon ap antre vid. Sa vle di ke ou sanlè rete la pou wè plizyè konpayi avyon, menm jan wè Delta ap fè l, di yo p ap vin Ayiti ankò. Paske kliyantèl la, li pa la. M ap gade otèl kote nou ye la, plizyè lòt kote, anplwaye yo prèske retire anplwaye yo paske pa gen travay. Nou menm, gouvènman, opozisyon, lòt moun, èske konsyans nou pa yon ti jan ap touche nou la pou nou wè endistri touristik lan, ki se yon bagay kapital pou peyi a, l ap soufri? Gen de moun Miami ki gen konntenè depi konbyen tan la pou yo voye Ayiti? Oubyen sa k ale deja, yo pè vini, ladwann pa ka fonksyone, APN pa ka fonksyone. Pwoblèm yo grav. Antre ou menm e aktè politik yo, èske konsansyezman nou pale, nou rankontre pou n di c'est assez, fò ke popilasyon an jwenn yon souf, fò dyaspora kapab vakye okipasyon l nòmalman? Premyèman, m ap di ou ke m ta renmen kòmanse kesyon an pa dènye pwen ke w fè a. M sot pale de pwoblèm estriktirèl ki gen nan peyi a. E m ap di w li, si jodi a nou rive la, se ke gen de bagay ki t ap mal mache, ki pa t ap byen mache, se sa k fè nou rive la. Jodi a, m ap di w li ke ou pale de yon pwen otèl ki pa fonksyone. Antretan, fò m di w ke nou te rankontre Association Touristique d'Haïti, gen de desizyon ke nou pran antre le gouvernement et ATH sou de pwoblèm ki genyen pou nou wè kòman pou nou fè pou nou fè yon relans de sektè sa, etablisman touristik yo. E sa gen petèt 4 jou depi nou te rankontre yo. Men m vle di w pou aktè politik ke w pale yo, m pa konn si w te gen chans swiv kanpay elektoral mwen. M fè yon kanpay elektoral pandan 22 mwa. Dayè, m se youn nan nèg ki ta gen plis hèn nan kè m, piske se menm aktè sa yo k la wi, se yo ki te kraze premye eleksyon an, ki te di premye eleksyon an se zonbi ki te vote pou mwen. Les mêmes personnes. Enben, se avèk yo m ale nan dezyèm eleksyon, e dayè, lè m ale nan dezyèm eleksyon avèk yo, pouvwa te nan men yo. Pouvwa pa t nan men m. Nan premye eleksyon an, m di, mwen konsyan, moun ki te prezidan an, se, m se dofen. Sa vle di se nòmal moun te ka di ke se yon eleksyon ki pa bon, yo p ap aksepte l. Pa gen pwoblèm. Dezyèm eleksyon an fèt, pouvwa a te nan men nèg yo. Menm moun sa yo wè a, pa gen youn ki pa t la. M patisipe nan eleksyon avèk yo, mwen genyen o premye tou. Mwen pa janm kite ni ògèy, ni rankin, ni santiman degoyis travèse m. Mwen te ouvè bra m le landemen de rezilta eleksyon yo, landemen 3 janvye, bay tout moun. Enben, ki sa k te fèt? Premye demach k al fèt, se te anpeche m prete sèman. Paske pèp la, fò w konprann. M prete sèman de jistès ak 16 senatè. Sa vle di, si te gen yon senatè k pa t vini, m pa t ap ka prete sèman 7 fevriye 2017. Se yon senatè ki te lòtbò. Anpil demach fèt pou senatè a gentan antre pou m prete sèman. Sou 29 senatè ki genyen, m potko menm ni monte prezidan pou m prete sèman. Depi lè m fin prete sèman pou rive jodi a, M poko janm jwenn on moman repi. Pa yon fwa. M pa la pou m kritike, pou m di ke gen moun ki bon, gen sa k pa bon. Men jodi a m ap reponn ou konsa, se pou m di w ke politik nan peyi a, mwen vle pou nou konprann pati sa a ladan l, li pi difisil ke sa nou wè a. Ou pale de moun ke m pale avèk li, m pale ak anpil moun nan opozisyon. Èske mwen dwe di m pale ak entèl, ak dayè ou sot di l, non m pa ka di sa. Poukisa m pa ka di l? Paske m se yon òm deta. Nou la pou nou bat pou nou chèche solisyon pou peyi a. Men jodi a m ap pwofite di w, si n ap chèche kiyès ki pwoblèm ak kiyès ki solisyon, nou p ap janm rezoud li. Sa vle di, gen moun ki di se opozisyon ki pwoblèm, gen moun ki di se prezidan ki pwoblèm. Gen moun ki di se prezidan ki solisyon, gen moun ki di se opozisyon ki solisyon. Enben, solisyon an konn ki sa l ye? Chita pale a. Chita tande yonn lòt. Paske peyi a pa ni pou mwen, li pa ni pou opozisyon an. Peyi a se pou pèp la l ye, pèp ayisyen an. Sa vle di jodi a, yon moun ki deside pou fè politik, kit al nan eleksyon, pèp ba w pouvwa, ou gen yon grenn chwa. Vini pou chita pale, paske lè manda w fini, fò w tou konnen tou, fò w al pote manda remèt pèp la. Paske jodi a, ou pa ka konprann ke si m vle pale de e moun ki eli yo, e moun ki pa t eli, sa vle di m vle pale de moun ki nan pati politik yo, nou gen yon grenn chwa. Mwen menm avèk yo, nou pa menm gen de. On sèl. Chita pale, chita tande yonn lòt. Paske se pou di m poukisa ke w ap diskite. Si w ap goumen, ou vle fè yon batay a mò avè m, ou di se pou pèp la. Bon, mwen menm, mwen sot nan eleksyon, pèp la ban m yon pouvwa. Depi jou m monte a pou rive jodi a, m ap etenn dife. M ap antere kadav. M ap dyaloge. M ap fè konpwomi. M ap pran kou. Men jodi a, nou rive nan yon kafou kote tout moun dwe konprann, e kòm prezidan, ou gen yon konstitisyon fò w respekte l, se demokrasi, ou pa ka tonbe nan arete moun, ou pa ka tonbe nan pèsekite moun. Mwen menm kote w wè m ap chita ap pale avè w la la, m sot gon epòk, se kay moun mwen, se sa wi ki t ap di nan tout radyo, m dòmi kay moun chak jou wi. Pandanstan m lakay mwen epi chak jou yo di m dòmi, men m kay entèl. Woy men prezidan kay entèl al chèche l la. Men kouman pou nou vle konstwi yon peyi se konsa pou nou al avè l? Fò nou klè pou nou konprann ke gon nivo de manipilasyon ke nou pa kab fè sa. Nou pa kab fè yon pèp sa pou dè enterè patikilye, pou nou ap kanpe, nou kanpe, nou chak kanpe sou pyedestal nou. Mwen menm mwen desann sou pa m nan lontan. M atè plat. M ap tann tout moun. Pou nou vin chita pale pou nou jwenn yon solisyon pou nou retire peyi a nan sa l ye. Dyaspora a ke w di k ap soufri gen konntenè lòt bò a. Nan palè a kote m chita la a, apre 2 zan e kèlke mwa, se pa. Men sa yo. Nou te tande m te pale de koulèv 7 tèt la, men sa yo se koulèv sa yo. Fò n koupe yo. Fò n koupe tèt koulèv sa yo. Ki anpeche politisyen travay lè nou ba l yon pouvwa. Mwen menm gen youn ki te vin nan palè nasyonal ki di m prezidan, ou pa teni a pwomès ou kòm prezidan. Lè m ap kòmanse refòm nan sektè enèji a. Enben m te reponn li. M te di l, si s on menas li ye m bezwen konnen. Sa m ap di a la gen dezan. Gen bagay m p ap di nou. M ap di nou l ofiyamezi. Menm jan m di nou gon gran nèg ki te vini ki te di m kredi atè plat la s on danje l ye. Men m ap anonse pèp la trè pwochènman m ap lanse l. Paske si se yon danje l ye pou m prete chak malere 25 mil goud, pito se danje sa a ke m afwonte, pito m al jwenn pèp la papa. Sa vle di jodi an bagay yo pa fasil. Frè, m ap di w li, wè kote m ye an la, gon prezidan ki te di lè w a prezidan wa konprann. Ou sonje sa m te di avan yè a? Enben, se pou n al gade pou n wè koulèv 7 tèt sa a. Li pa posib. Li pa posib ke w sot fè yon eleksyon, ou mache nan tout peyi a, ou pale a moun yo, ou gade, mwen wè mizè moun yo, mwen li l nan figi yo. Gen de kote m rive m ap fè kanpay, m ap gade moun yo ki espwa yo, se ou menm kòm politisyen ki vin ba yo yon diskou, epi jodi an ou rive la kote m rive a, pou pa batay pou sa w te di a pou fè l. Li di. Sa vle di moun sa yo, les oubliés de la République, se lè w gen pouvwa, se sa w la pou fè. E se pou sa, jodi a, gen de desizyon m ap pran ki di, ki difisil. Gen de moun ki di ke, a, prezidan, e fè sa yo twò ta. Men, m ap di pèp la, gen de lekòl ke w antre ladann, gen de liv, pou w li ladann, se linèt pou w mete. Anvan nou wè m te rive la kote m rive a, se pa t yon bagay fasil li te ye. E m ap di nou, si l te fasil, lòt prezidan ki te pase anvan m yo, yo ta gentan fè anpil refòm ki pou fèt nan peyi a. Yo pa fasil. Depi 32 zan, nou gen yon konstitisyon k ap bouskile nou. Gen yon ansyen prezidan ki te tante fè yon amandman. Li, bagay la pa reyisi jan l te dwe ye. Sa vle di jodi a, se pou sa mwen, mwen di mwen menm pou kont mwen, je n'ai pas la science infuse. M pa genyen solisyon mirak la. Se nou tout ansanm ki genyen l. Ou menm k ap viv nan dyaspora, k ap gade m la, solisyon an nan men w tou. Politisyen ki nan lopozisyon politik yo, solisyon an nan men w tou. Politisyen ki yo menm, lè pou yo gon move ki pou fèt, yo gen de konsiltasyon pou yo fè, solisyon an nan men w. Men gon bagay mwen sot, gon verite m sot ba ou la, pèp la. Koulèv 7 tèt sa, men envizib yo, ki anpeche ke bagay yo mache a, ke negosyasyon politik yo fèt pou peyi a soti nan sa l ye a. Depi m santi ou kanpe dèyè m, m ap degaje m, m koupe yo, men tèt koulèv sa yo ansanm avè w. Men m pa ka koupe yo pou kont mwen, pèp la. Jan m te mande w 18 novanm nan, m remande w li jodi ankò. Devan temwen, devan jounalis nan dyaspora a, ede m. Paske koulèv 7 tèt sa a, men envizib sa yo, fò nou retire yo pou yo soti. Sa vle di, yon moun ki vle vin fè politik, ap vin fè kanpay. Men kouman pou ou wete yon nèg fin prezidan, li fin senatè, li fin depite, li fin depite, li fin majistra, epi nèg sa a ki fin pran pouvwa nan men pèp la, nèg la fin kazèk, li fin azèk, epi nèg sa a pou kanpe pou di l kareman ke monchè w konn sa k pase, pouvwa sa a ou sot pran la a, pote l ban mwen. Li pa posib. Se sa k fè m ap di frè m yo, sè m yo, ki nan lopozisyon politik, reveye nou. Menm jan m te mande jenès la reveye l. Reveye nou. Pou n ka chita pale ansanm. Reveye nou pou nou yonn, pou n ka gade lòt nan zye. Pou nou sispann jan zanmi an nan dyaspora. Nou wè ki sousi, kòman dyaspora a sousye de pwoblèm ke peyi a ap viv. Mwen pare. Mwen pare pou negosyasyon yo, pou negosyasyon politik yo, pou yo kòmanse. Mwen pare pou ke dyalòg la, li kòmanse. Paske sèt istwa de chak moun kanpe nan yon kwen, epi l gon solisyon anba bra l la, nou refize mete yo ansanm kounye a pou n jwenn yon sèl solisyon pou peyi a. Peyi a, jan m te di l la, Li pa divize, l dechire. Peyi a dechire, an nou koud li. Se pa posib pou gen de moun ki gen de enterè pèsonèl, se yo menm pou yo kanpe pou y ap defann. Defans enterè pèsonèl yo, yo pa gen okenn kote ke yo ka mennen nou. Jodi a, enspirasyon m vini de kesyon sa a ke m jwenn de dyaspora a, ann sispann. Vin nou chita ansanm pou n pale, pou n jwenn solisyon ke nou reve nou tout lan, pou n ka mete Ayiti sou wout devlopman, pou n mete Ayiti sou wout chanjman tout bon vre a. Vwala, n ap raple rete 2 kesyon maksimòm nan kozri sa a. Moun ki poko pale se Ti Gana. Gana, w ap ba l pale an plas ou? Ok. A wi, n ap salye Pierre Nazon Beaulière de Island TV ki la, paske chapo sa l te bliye l talè. Se toujou, Ekselans, se toujou Yves Clausel Alexis, jounalis endepandan Radyo Mozayik Entènasyonal LLC. E nan kominote entènasyonal la, yo repwoche nou kòmsi n ap jere tan. E tan pase vit. Ou deja plis pase 2 zan edmi manda. E Fò n jere tan. D'une manière concrète, nou pa, ou pale, nou konprann. 1, 2, 3. Kisa k ap fèt vrèman pou peyi a debloke? E dezyèmman tou, m panse Ayisyen k ap viv nan dyaspora, menm jan ak ann Ayiti, oubyen k ap swiv la a, yo ta renmen gen yon ide de eta sante prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, fizikman kòman w ye? Kòman sante w ye? Bon, toujou anfòm. Te m reponn ou pa dènye a, paske si sante nou pa t bon pou lè sa a, nèg yo, paske nou fè 22 mwa nou batay, nou batay avèk yon sistèm, nou goumen avèk yo e pandan 22 mwa. Fò m di dènye fwa ke nou te fè egzamen nou, tout te kòrèk. E nou gen trè pwochènman pou n al kay doktè ankò, paske se pou sa, paske fò nou konnen, m byen kontan ke w poze m kesyon sa a, fò pèp la konnen eta sante prezidan l. Se yon prezidan ki menm gwosè sa a depi m fèt pou rive jodi a, m pa janm pi gwo. E m ap di yo ke m an bòn sante. E tansyon m li nan nòmal li paske n ap jere, paske fò n jere pou pèp la. Nou pa ka pran nan pwovokasyon, nou pa ka fache, nou pa ka, fò nou gen serenite pou kote nou pral avè w la, pou n al avè w la. Sa vle di nan delivrans lan, nan wout chanjman an. Men m ap di w li pou afè de, m konn santi moun yo fatige. Ou pale de kominote entènasyonal la. Kominote entènasyonal la, se pa avèk prezidan Jovenel e aktè politik sa yo non la li fatige sèlman. Li fatige a peyi a. Paske depi ki lè ke w ka konprann ke moun deyò li plis bezwen vle byen pou ou ke tèt pa w. Se tankou ou gen lakay ou, ou gen fanmi w, epi chak tan k rive, se yon moun k ap vin di w men kisa ki bon pou lakay ou. Mwen pran egzanp pwogram finansman ke nou ta pral siyen, dayè nou potko siyen l, o mwa de davril 2019 la. Se yon pwogram kote li pran m 2 zan pou m fè aktè nan kominote entènasyonal la konprann ke jodi a, men kisa m te pwomèt nan kanpay, men ki wout ke m bezwen fè a peyi a. Li pran m 2 zan. 2 zan de dyalòg, 2 zan nou yonn nou chita pale avèk lòt e nou te rive konprann, nou fè anpil rankont, rankont, ekip pa m pati al Washington, tounen, ekip vin nan palè. Nou rive monte yon pwogram 2 milya 416 milyon dola sur 3 zan, ki te sipoze kòmanse an avril 2019, ki pou te fini an avril 2022. Men m ap di w li, pwogram sa a gen don ladan, li gen prè, oke, epi li genyen dè sibvansyon tou. Men malerezman, pwogram nan pa janm fèt. Poukisa pwogram nan pa janm fèt? Paske nou pa janm gen gouvènman. Gouvènman, bon, m pa bezwen retounen sou sa, sou istwa de premye minis ki nome, epi ki pa janm, politik jeneral li pa janm ratifye pa le Sénat de la République, jodi a, pwogram sa a ret la. Enben, mwen konnen fatig kominote entènasyonal la. E se pou sa ke jodi a, mwen sot reponn yon konfrè kesyon an pou m di ke nou, pandan m ap di ke m pare pou chita pale a, mwen ap fè demach pou dyalòg sa a nou di a, nou rekòmanse l. Sa vle di kòman lè m di rekòmanse, se paske a chak moman nou konnen nou rive nan yon kote, nou rive pou nou kapab fon yon bon an avan, nou wè ke bagay la bloke. E mentnan, nou deside pou nou rekòmanse dyalòg la, se sa k fè w wè piblikman, m te rankontre lòt 2 pouvwa yo, paske fò n pa bliye, Leta gen 3 branch ladan, pouvwa egzekitif, pouvwa jidisyè epi pouvwa lejislatif. M rankontre yo, m te fè yo pa de mwen, kòman m wè sòti kriz la. Yo menm tou yo pale avèk mwen sou sa. E fò m di tou, mwen genyen ekip pa m ki ap travay, ki ap rankontre tout kolektivite a. M konnen gen anpil rankont ki fèt deja. Paske metodoloji a ke nou anplwaye jodi a, se rive pale avèk tout eli yo. Ok? Pou nou wè kouman, e m konnen ke pa egzanp jodi a, m konnen gen rankont ki fèt avèk ansyen eli peyi an tou. Epi kounye a, gen rankont k ap fèt avèk lèzaktè, ok, m vle pale pati politik pwòch di pouvwa oubyen sèten moun tou ki yo menm ki adere a on solution pacifique de la crise, n ap pale avèk yo. Men, jan m di w la, m pa ka kanpe devan yon kamera televizyon pou m di w ke, bon, prezidan, li rankontre avèk entèl, li rankontre. Sa vle di m vle pou dyaspora, pou ke solisyon twouve nan kriz. Pou yo kapab fon bese tansyon an. Paske se pa sektè politik la sèlman, se li nou wè. Men, gen de men envizib, fò n kòmanse bese men sa yo sou negosyasyon k ap fèt yo, sou chita pale k ap fèt yo, sou chita tande k ap fèt yo, ki k ap pèmèt ke nou jwenn yon solisyon negosye pou peyi a, pou pèp la. E mwen menm se pou sa m ye. Sa vle di fatig ke w sot pale a, mwen menm mwen di li, m pa ka pale de sa paske nou pa ka fatige, nou menm nou la pou n goumen ki pou pèmèt ke sa n te pwomèt yo, nou rive travay pou n fè yo. Men anfèt, fatig la, li reyèl. E nan nivo dyaspora a, e nan nivo kominote entènasyonal la, e nan nivo pèp la ki la tou, ki pa kontan pou jan bagay yo ye, yon peyi, de twa moun kanpe yo di w bon oke, an nou pouse yon mesaj, an nou lòk, sa vle di se tankou lòk la, se gen kle lòk, gen kle delòk. Sa vle di m vle pou nou konprann pati sa a trè byen, nou ap travay pou ke tout Ayisyen, nou ka pale youn ak lòt, paske m kwè se la a pou n ale. E pou tan ke w ap pale a, nou kwè ke n ap travay pou ke gon solisyon negosye ki jwenn pou peyi a, nou mete l sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre. Mèsi anpil. Mèsi, Mesye le Prezidan. Mèsi a tout jounalis ki te patisipe nan kozri sa a, kozri avèk les médias de la diaspora ki te an toune isit nan Pòtoprens. Prezidan, si w gon dènye mo ke w ap di pou n kab fèmen kozri a. Mèsi anpil. Bon, dènye mo a se dyaspora a m ap di ke s on plezi, s on onè pou mwen. Mwen rankontre de manm enfliyan de kominote a ki vin la a, ki te vin nan kozri sa a, poze m kèk kesyon, mwen reponn, m ap remèsye yo. M ap di yo ke peyi ke yo reve a, se ansanm pou nou fè l, e les Haïtiens du dehors et les Haïtiens du dedans, pa gen Ayisyen ki ka deyò, ke nou ka rejte. Pwojè ke nou genyen an, se yon pwojè ki dwe enklizif. Nou pa kapab panse si nou vle fon Ayiti ke nou reve a, se pou nou mete moun sa de kote, epi pou nou pran sa. Fòmil sa pa mache, ôte toi et je m'y mette la pa mache. Retire kò w mete pa m nan, sa pa mache. Jodi an m klè pou m di l, mwen soti nan fanmi politik. E m pale chak jou avèk fanmi politik sa ke m soti an, ke yo pa kapab mennen m ankenn kote, kote pou m di ke gen moun ki pa ladann. Fò tout moun ladann. Sa vle di jodi an se mwen ki sou pouvwa. Moun ki pa sou pouvwa yo fò yo ladann. Peyizan yo fò yo ladann. Etidyan yo fò yo ladann. Ouvriye yo fò yo ladann. Ti machann yo fò yo ladann. Tout moun fò yo ladann, fò yo gen mo yo pou yo di. Sa vle di si nou vle fè on dyalòg, nou vle jwenn on solisyon ki pa enkliziv, mwen ban nou garanti, se tankou se on kay ke nou pral konstwi sur du sable. E lè w konstwi sou sab, premye van an, premye lapli k tonbe a, kay la ale. Se pou sa fò n konstwi sur du roc. Se pou n konstwi sou wòch. Pou n konstwi sou wòch, se pou nou chak nou pran konsyans jodi a. Chak Ayisyen, gwo aktè yo, pou n ka chita pou n di ke ann jwenn yon solisyon, e solisyon an pa nan lòt kote, se nan pale youn ak lòt, se nan chita tande youn lòt, e solisyon an pa lòt kote, se nan mwen menm jodi a ki prezidan ki vin di w sa, fò w konnen demen, ou menm ki aple pou vin dirije peyi a, gon sèl jan ke w ap ka dirije l, se lè ou jwenn on konsensis minimal. E konsansis minimal sa nou ka jwenn li sèlman se nan chita pale yonn ak lòt, paske vizyon pa w la ke w gen nan tèt ou a, pou pataje l, fò lòt moun nan aksepte l. Si lòt moun nan pa aksepte l, vizyon pa w la, ou p ap ka pataje l. E se pou sa jodi a ke mwen menm, desizyon pa m, vizyon pa m ki nan tèt mwen an, mwen di l, fò l ka pataje ak nou tout. Paske jodi a se mwen ki nan tèt Leta a, demen se ou k pral ladan l, apre demen se yon lòt moun. Paske se nan demokrasi ke nou ye. Pèsonn pa ka vin al pran pouvwa nan men yon pèp, se yon kontra ke w pran avè l pou 5 an. Epi pou reflechi, pou konnen ke pouvwa sa a, ou kapab rive nan yon tan pou pran l pou kont ou, pou bliye tout moun, epi pou konprann ke w ka mennen peyi a a bon pò avè l. Se nan viv ansanm, nan tèt ansanm, nan konprann yonn lòt, nou ka jwenn vrè solisyon. Mwen di nou sa, aktè yo k ap gade m, k ap tande m la, moman an rive pou ou menm pou kapab met fizi w la atè. Paske gè a fini. Pèp la pa kapab ankò. Mete fizi w la atè, vin sou tab la. Paske gè a fini. Jodi an fò n negosye pou n siyen trete a. Se avèk trete sa a ki pral pèmèt ke nou fè yon plan Marshall. Plan Marshall sa a, frè w, sè w k ap viv nan seksyon kominal, paske m konnen ou menm k ap fè politik nan peyi a, ou chaje fanmi andeyò. Zanmi w k ap viv nan katye defavorize yo. Moun jodi yo k ap manje pafwa. Moun sa yo, se Ayisyen menm jan avè w yo ye. Panse a yo. Panse a moun sa yo pou zam nan pou mete l atè. Paske solisyon an fò l pasifik. Nou pa ka al dèyè yon solisyon kote se nan kraze brize, se nan kout fizi. Kraze brize a fini. Vyolans lan, mwen te di l, nou pa ka reponn vyolans politik pa lavyolans. Lè w reponn vyolans pa lavyolans, li antrene vyolans. Se pou sa gen anpil moun ki di, ba, prezidan sa m pa konprann li. Paske gen tèl radyo k ap di tèl bagay, poukisa? Non. Vyolans, ou pa reponn sa pa lavyolans. Lè yon moun chwazi se zam pou l pran, ou menm, se pawòl ou ki pou gen kapasite pou fè zam nan sot nan men l. Sa vle di jodi a m ap di nou, pa gen de chwa, gè a fini. Ann met tèt nou ansanm pou n fè yon plan Marshall pou refòm yo fèt anndan peyi a, pou n met peyi a deyò. Pwochèn eleksyon, ou menm ki anvi dirije peyi a, prepare w pou al fè kanpay, pou al ladann, pou vin dirije Ayiti. Mèsi anpil. Aprè, aprè live la, dabò, salut le président. Kite live la, tu te lèves, enlève la casquette, s'il te plaît. Tu enlèves la casquette. Ou menm tou, se lève, se lève. Ann ale non. Ok, vas-y, Pierre, Pierre, Blazo, ann ale. Ok, ok, ok. E Clausel, prezidan pa ka tann ou non frè m. Trè byen.